Bondye beni nou, frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Mwen salye nou trè fò. Se frè Te Amo, Siempre Te Amo. Mwen salye tout moun ki abòne avèk chanèl sa, tout moun ki toujou kòmante, tout moun ki toujou pataje, tout moun ki like. Mwen renmen nou anpil. Gen yon moun ki poze m yon kesyon. Kesyon an se èske yon fanm kapab dirije nan yon asanble oubyen èske yon fanm kapab dirije legliz? Ou menm ki jwenn videyo sa, pataje l avèk yon zanmi, epi kite kòmantè pa ou, èske yon fanm kapab dirije nan yon asanble? Zanmi an li poze m kesyon an, men m ap ba li repons an piblik. Nan 1 Korent 11 vèsè premye a kontinye, li di nou, se pou tout fanm kouvri tèt yo lè yo vin nan sèvis Bondye. Li di si yon fanm ap bay yon mesaj ki sòti nan Bondye, li sipoze vwale tèt li pou respè ke l genyen anvè son mari. Kidonk, si l di m la, si yon fi ap bay yon mesaj ki sòti nan Bondye, fòk tèt li vwale, la fè m santi fanm nan li gen yon privilèj pou l kapab dirije anndan yon asanble. Gen yon bagay mwen souliye la nan menm 1 Korent chapitre 11 lan. Fanm nan li dwe vwale tèt li, se yon siy pou demontre li gen respè pou mari li. Menm jan Kris la se chèf legliz la, Kris la se chèf gason an, gason an se chèf fanm nan. Sa vle di, si fanm nan li pa respekte mari li, li pa ka dirije nan yon asanble. Men si l respekte mari l, li kapab dirije nan yon asanble. Alò, respè a se pa vwal la, gen anpil moun ki sèlman pran l literalman, men yo pa wè l senbolikman. Gen anpil moun ki gen dwa ale legliz, yo vwale tèt yo, men sa pa vle di yo respekte mari yo pou sa. Enben, vwal la se yon siy de soumisyon nan tout fason ou sipoze desann devan mari w, ou sipoze onore mari w, ou sipoze obeyi avèk mari w. Si ou pa obeyi avè mari w, ou pa yon moun ki kapab dirije nan yon asanble. E lè m di dirije nan yon asanble pa vle di pou fi a kòm pastè ap dirije asanble a. Pou fi a kapab dirije nan yon asanble, li sipoze ann akò avèk mari li, li sipoze anba soumisyon mari a. Kidonk, si mari a yon pastè, li kapab yon pastorès, paske gen kèk pwoblèm yon fi genyen nan asanble a, se pa pastè a fi a pral di sa, men se madanm pastè a. Gen kèk pwoblèm yon gason genyen, se pa fi a li pral di sa, men se pastè a. Pou fi a kapab dirije nan asanble a, li sipoze anba soumisyon mari a. Se pa mari a, koute byen, se pa, eskize m, se pa madanm nan ki pou ap dirije asanble a, men se mari a ki pou ap dirije asanble a. Madanm nan li menm, li jwe yon wòl enpòtan nan asanble a anba otorite mari li. Pou nou kapab kontinye, Lè nou li nan Mak chapitre 10, li pale de yon fi ki repouse mari l, li pa gen respè pou mari l, chak li ap joure l. E nèg, gen nèg konsa tou ki pa respekte madanm yo, tout ap joure l, ap maltrete l. Atake, li mete moun nan deyò, epi apre sa li menm li pran mikwo, l ap dirije nan yon asanble. Bib la pa ba ou dwa sa. Si ou repouse mari ou nan yon move kondisyon, dayè, ou pa dwe repouse mari ou. Mari a, li kapab fè yon bagay ki egzajere, li menm, li gen dwa pran lari pou li, men se pa pou ou menm ki pou lakoz. Kidonk, si se ou menm ki koz mari w pran lari, oubyen se ou menm ki koz madanm ou pran lari, ou pa yon moun ki kapab dirije nan yon asanble, paske nan 1 Timote chapitre 3, li pale de kalite moun ki kapab dirije nan yon legliz, ki kalite moun nan li dwe genyen dabò. Si ou pa gen youn nan kalite sa yo, ou pa ka dirije nan legliz. Ou kapab al li l nan 1 Timote chapitre 3 pou videyo a, li pa twò long. Epi m ap di nou sa, nan ansyen kontra, yo pa te konn kontwole fanm. Men nan Matye premye vèsè premye a 17 la, lè yo ap konte zansèt Jezi yo sòti nan Abraram pou rive nan Jezi, fwa sa, yo blije kontwole Mari, yo blije site non Mari. Se depi la, medam yo, yo pral jwi yon gran privilèj pou yo kapab patisipe nan travay Bondye a. Paske nan Matye chapitre premye vèsè 18, Mari jwenn yon gran privilèj. Pa sèlman li jwenn privilèj la, e li jwi privilèj la tou, paske se nan vant li, e selon sa zanj lan li te anose l, ke Mari pral ansent yon pitit, e pitit sa se li menm e ki pral vini kòm sovè pou kapab delivre limanite. E jan anj Gabriyèl li te anonse l la, se konsa sa te fèt vre. Kidonk, Mari, li jwenn yon privilèj nan men Bondye e li jwi privilèj la. Ebyen la, nou vin wè depi la, medam yo, yo gen plas yo nan sosyete a, yo gen plas yo nan travay Bondye a. Pou nou kapab kontinye nan Pwovèb chapitre 12 vèsè 4, li pale. Une femme vertueuse est la couronne de son mari, mais celle qui fait honte est comme la carie dans ses os. Kidonk, yon fanm vètyez, li reprezante kouwòn mari l e fanm sa, se yon fanm ki dwe toujou bò kote papa l e ki se mari li nan asanble a. E fanm sa ki reprezante kouwòn mari a, si mari a ap preche, ebyen, oubyen si mari a ap priye, madanm nan kapab chante yon kantik, paske yo fè yon sèl nan lafwa, paske li pa fè mari l wont. Men yon fanm ki fè mari l wont, se tankou yon doulè y ap manje l nan zo. Fanm sa li pa yon fanm ki kapab bay mesaj ki soti nan Bondye, li pa yon fanm ki kapab travay anndan legliz la paske li fè mari l wont. Lè yon fanm fè mari l wont, se lòske fi a li pa respekte angajman ke l te pran, li t ap renmen mari a nan bon jou kòm move jou, li t ap genyen kòm sèl patnè ki egziste, men gen anpil nan medam yo ki fè lekontrè, Apre yo fin marye, ou tande yo ansent pou yon lòt moun, deblozay. Ebyen, ou menm, ou se yon moun ki fè mari w wont, ou pa yon moun ki kapab dirije nan yon asanble. Epi nan Pwovèb 31, vèsè 10, ki ap pale kalite yon bon fanm, yon nèg ki jwenn yon bon fanm, se tankou se yon boul lò, boul lò sa nou bezwen l nan asanble yo pou kapab adore Letènèl. Fanm ki reprezante yon boul lò, ebyen fanm sa nou bezwen yo nan asanble a. Men fanm, medam yo k ap fè mari yo wont yo, ki pa respekte mari yo, ki pa respekte tèt yo, ki enfidèl, byen ki enjis, medam sa yo, yo pa ka jwe yon wòl nan asanble a. La, pou nou kapab kontinye, pou nou kapab onore tout fanm yo, enben, lè nou li nan Jenèz, chapitre 2, vèsè 21, nou wè fanm sòti nan gason, enbyen tou nan 1 Korent 11, vèsè 12, se nan vant fanm tou gason sòti. Apre Bondye te fin kreye lòm, e nan menm lòm nan, li fè sa yo rele yon repwodiksyon, vin gen sa yo rele fanm, ebyen, li te pase yo lòd pou yo kapab e peple, pou yo kapab ranpli latè. Ebyen, la a, nou vin wè, latè pa te kapab peple sèlman avèk gason, avèk sèlman Adan. Li te bezwen yon fanm. Ebyen, nou dwe onore fanm, paske fanm nan, li jwe yon wòl ki trè trè enpòtan, e sa depi nan plan de Letènèl. E w ap wè, e menm jan Adan, li reprezante Dye, ebyen, Èv tou, li reprezante legliz. Wi, nou dwe onore fanm yo nan asanble yo, paske menm jan san yon gason pa t ap gen fanm, ebyen san fanm pa gen gason. Pou nou kapab pale de medam yo toujou, pou moun k ap di non yon fanm pa ka dirije nan asanble, jiskoulye a gen anpil asanble yo di non yon fanm pa kapab dirije nan yon asanble. Résurrection Jésus, mes chers amis, nous trouvons dans le livre de Luc, chapitre 24, verset premye a kontinye, nou jwenn premye moun ki te pote nouvèl la, fè konnen Jezi Kris leve, li pa pami mò yo ankò, se te yon gwoup fanm. E lè yo te arete Jezi, mes chers amis, tout moun, oubyen tout disip yo, yo t ap rale kò yo, yo te pè pwoche pou yo menm tou, pou yo pa te sibi echèk, ebyen, nou wè medam yo menm, yo te ap swiv Jezi, men mesye yo te rale kò yo. Si nou kwè se manti m ap bay, se pa manti m ap bay. Se medam yo ki te pote nouvèl la, se te fanm. Ou mèt al li nan Lik chapitre 24, vèsè 10 pou wè. Se te Mari, moun Magdala, se te Jàn ak Mari, manman Jak. E listwa di nou te gen lòt fanm avèk yo toujou. Se te medam yo ki te premye pote nouvèl la ale pandan yo leve bonè, y al fè yon vizit nan tonbo a. Yo te kapab al wè kote yo antere kò Jezi. Lè yo leve, yo ale, yo rive, yo pa jwenn kò a. Se la yon zanj parèt pou l esplike yo, èske yo pa sonje tout pawòl Jezi te di yo nan pakou li, li gen pou l mouri, men sou 3 jou, li gen pou l resisite. Mwen retounen pou m kapab konkli, pou mwen kapab di, wi, yon fanm kapab dirije nan yon asanble. M pa di yon fanm kapab dirije yon asanble non, paske yon fanm li dwe toujou anba soumisyon mari li. Men mwen di wi yon fanm kapab dirije nan yon asanble paske li menm li jwi privilèj ke nou menm nou jwi. Medam yo, yo gen plas yo nan asanble a, nou dwe renmen yo, nou dwe onore yo. Fi ki pa ka dirije nan yon asanble, se fi ki pa respekte mari li, ki pa anba soumisyon. Alò ou menm kite kòmantè w nan videyo a pou kapab di nou èske yon fi kapab dirije nan yon asanble, wi ou non.